Ok, so, sa k pase, kòman nou ye tout moun? Ayiti, ensekirite, ensekirite. Ebyen, pandan nan moman kowonaviris lan la a, Etazini kòmanse depòte yon pakèt Ayisyen, ebyen, selon depòte sa yo, yo menm, yo pa Ayisyen tout bon vre, yo pa konnen anyen de Ayiti, yo di yo pa pale lang lan, yo pa gen kenn fanmi yo nan peyi a. Ebyen, kisa k pase menm? Yonn nan depòte sa yo arive fizye 6 moun nan komin Gantye apre li fin pran yon machin yon notab nan zòn lan ki te gen yon zam ladan l. Ebyen, machin nan te tou gen kle a ladan l tou. Li pati ak machin nan epi depòte a tonbe pete katouch sou moun li kwaze sou wout li tankou se nan fim li ye. 5 moun pou pi piti mouri sou plas, sizyèm moun nan menm l al mouri lopital. Ebyen, popilasyon an li menm, li p ap dòmi tou, popilasyon an kenbe depòte a, yo kòmanse bat depòte a jiskaske yo pran depòte sa a, yo rache l ti kal ansanm avèk manchèt, epi yo mete dife sou depòte sa a. Men kòman bagay la fini pou depòte a. Enfòmasyon enpòtan sou konpatriyòt nou yo ki t ap viv nan peyi Repiblik Dominikèn, kay vwazen nou an. Ebyen, daprè yon nòt ofisyèl ki soti, ta va fè konnen ke plis pase 57 mil Ayisyen kite peyi Repiblik Dominikèn volontèman depi lè fwontyè ayisyen-dominiken yo fèmen nan mwa mas dènye an akoz ansanm mezi strik gouvènman dominiken an te pran pou kapab fè fas ak pandemi kowonaviris lan. Ebyen, daprè yon done otorite fwontalye dominiken yo kominike ayè mèkredi an, aprè konpilasyon biwo Òganizasyon Entènasyonal Migrasyon ann Ayiti an, ta va fè konnen ke tou 17 336 moun sou 57 669 sot kay vwazen an pou kapab antre nan peyi an ki se Ayiti nan 2 dènye semèn sa yo.